Hey tout moun, mwen espere ke nou byen. Byenvini nan nouvo videyo sa. Nan videyo jodi an, nou pral pale de poukisa Roody Roodboy pa janm montre vizaj pitit li. Donk, kijan m ap repati videyo sa, nou konnen l deja, mwen toujou pataje kòmantè nou yo, repons avèk kesyon ke nou pral trete yo. Mwen te poste sou Instagram poukisa nou panse Roody Roodboy pa montre vizaj pitit li. E mwen te jwenn yon bann repons ki te ase similè. Donk, mwen ap li kèlke ladan yo pou nou, epi mwen ap yon ti jan kòmante yo, menm si m pa vrèman kòmante yo ekstrèmeman. Mwen ap ba nou wè yon ti videyo kote ke Roody Roodboy ap di poukisa li pa montre vizaj pitit li an. An twazyèm lye, m ap montre nou yon ti bemòl mwen twouve ki yon ti jan bagay. Ou pa vle montre vizaj pitit ou, ok, rezon an li valab, men pou mwen menm, manke yon ti bagay. Mwen ap ti pale avè nou. Vwala, m espere ke videyo sa pral fè nou plezi. Pa bliye like, kòmante, pataje, abone ansanm avèk chanèl la si poko abone, aktive klòch notifikasyon konsa chak fwa m poste yon nouvo videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou. E byen si, al swiv mwen sou Instagram ki ekri juste la. Ban m kite nou avèk entwodiksyon epi m ap tounen talè pou nou kòmanse videyo a. Yon moun di konsa, se paske pitit li a lèd ki fè l pa montre l. M twouve sa vrèman inyoran. Li inyoran on ne peut plus. Pow! Nou mechan. Li di li pa vle montre vizaj pitit li pou moun pa fè vye kòmantè anba foto a paske li sansib pou pitit li. Ok. Li jis kite sa prive koz se pa pitit li ki atis, se li. Li jis fè fwaye l prive e sa m panse, daprè mwen, m pa konnen. Mwen pa totalman dakò ansanm avèk sa, le fèt ke ou di li kite fwaye l prive, paske ou pral wè sa nan ti bemòl ke mwen pral pote pou nou an. Donk, pou mwen menm, li pa kite fwaye l prive vrèman. Li jis kite vizaj timoun nan prive. Donk, kontinye gade videyo a pou ka wè bemòl lan ke mwen pral pote a. Donk, yeah. Paske li pa anvi moun lave bouch yo sou pitit li. Oh Lord! Li konnen m pa vle peche. Daprè mwen li granmoun li fè sa l vle. Period. Mwen panse se paske ti pitit la piti toujou. Sa kapab. Pou moun pa bay pitit li defo. E ok. Li ka poko prè pou l ekspoze bebe a sou rezo sosyo. Ou konnen rezo sosyo sa yo gen bon kote, gen kote negatif ladan yo. Le monde en général fèt sou deux baz, le bien et le mal. Se tout afè nòmal. Mwen dakò avèk li paske Ayisyen renmen denigre moun twòp san yo pa konn vi moun nan. Pou yon moun denigre w, se ou menm kòmsi ki ba l aksè a sa. Ayisyen pale tenten. Ayisyen pale tenten anpil. Sa nou dakò. Men gen de seri de bagay ki rive sou ou, se ou menm ki ba yo aksè pou yo fè l rive sou ou. Pou mwen, li pa vle moun sal vizaj pitit li. Ayisyen tripotay twòp, yo pral di pitit bèl, pitit lèd, li sanble ak entèl, li sesi, li sela. Ayisyen gen ti defo sa vrèman, yo toujou ap di w, oh pitit la bèl oubyen li sanble ak entèl, oh apa e entèl toupi, apa e sesi. Yo, m konprann sa. Ok, ban m montre nou an videyo ke kote Roody Roodboy t ap reponn poukisa li pa poste vizaj pitit li. Epi apre sa mwen ap montre nou ti bemòl ke mwen pa vrèman konprann. Talè, m ap swiv ou sou rezo sosyo yo, e premye remak mwen fè, ou pa poste foto Roodensy, ou bay yon ti bout, ou pa bay figi l, ou pa montre piblik la. M gen enpresyon gon retni, poukisa? M panse ke li pi bon pou kenbe vi lakay ou pou ou, ou konprann? Men ou se yon atis, tout moun anvi konnen sa k ap pase. Jisteman, fanmi w anvi konn ti pitit ou an. M konnen tou e m anvi montre l yo, m anvi montre yo li a tout kè m paske m fè yon trè bèl pitit e m anvi montre tout moun li. E men domaj m p ap gen kouraj ap sipòte nenpòt ki kòmantè anba foto l. Se yon mannyè pou w kapab pwoteje l tou. Si pou m ta poste yon foto l, fò m ta off tout comment. E m se yon moun ki ouvè, fò atis ke m ye a se yon atis ki aksepte e bon e move kòmantè. Donk, men nan nivo sansiblite, nan nivo pwen fèb mwen sa a, ki se pitit mwen an, m p ap dakò yon moun di m nenpòt bagay pou m pa ta ka mache sou ou, pou m koresponn avè w. Donk, m prefere evite mete m nan sitiyasyon pou moun deranje m. Dayè, m bezwen m pwoteje, m bezwen lapè despri sa a, sitou bò kote fanmi m. So, m eseye retire moun sa yo nan kesyon sa a pou m pwoteje e mwen, e karyè mwen, e. e fanmi an. Ok, mwen dakò ansanm avèk ou di Roodboy. Jan m t ap di avèk yon zanmi m ki t ap pale, nou t ap pale de sijè sa, se premye bagay Roody Roodboy fè ke mwen avèk li, ok, se premye bagay ke mwen dakò ansanm avèk Roody Roodboy. Se pa ke lòt bagay li fè m pa dakò, men se jis ke m pa opine. Sa se yon bagay li fè ke mwen vrèman aplodi. Sèl ti bagay m pa konprann, ou pa vle ekspoze pitit ou sou rezo sosyo, ou pa vle moun fè move kòmantè de pitit ou, epi ou kreye yon kont Instagram pou li. Ok, m konnen anpil nan nou gen dwa di, ah, c'est rien, se jis yon kont Instagram, se sesi, se sela. Pou mwen menm, kòmsi si toutfwa m ta gon pitit, m t ap yon ti jan pè fè sa. Poukisa? Paske m pa vle pou lè timoun nan ta vin gran epi pou l ta ap repwoche paran an lefètke paran an te ekspoze vi l sou rezo sosyo. Se sèlman sa mwen pè. Gen lòt rezon ankò ki ka pouse yon moun pa ekspoze pitit li, tankou bagay pedofili. M ap mete pou nou yon lyen nan deskripsyon videyo a ke nou ka al gade kote ke yo te dekouvri yon sit kote ke yo te itilize foto timoun sèlman pou kesyon bagay. M ap mete lyen an pou nou kapab al li atik lan yo te ekri an. Pèsonèlman, mwen vrèman, m t ap pè nan sans sa. M pa konn pou nou. Fè m konnen èske nou t ap santi nou, èske nou ap alèz pou nou ekspoze pitit nou sou rezo sosyo pandan ke li timoun, osinon èske nou t ap pè menm jan avè m. Men franchman, gen yon bann timoun ke mwen wè ki yo kreye kont Instagram pou yo, yo ap poste yo sou rezo sosyo, franchman, oh my God. M vrèman renmen, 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 renmen gade yo. Gen de seri de selebrite ki fè sa, epi y ap, y ap like, oh, ti, top model, no. M pa renmen sa ditou. Kòmsi pou wè yo pran timoun nan, yo voye li nan yon nivo tankou yon pwofesyonèl, e top model li ye, l ap reprezante tèl mak, l ap sesi, l ap sela. Ayy. Men sinon, franchman, bravo Roody Roodboy, premye bagay ou fè ke mwen vrèman, like, ke mwen ok ansanm avèk li, ke mwen sipòte, ok. Yes, apre sa, jan m te di nou, m t ap fè ti pale avè nou. Eseye rann nou kont kòmsi jan de seri de moun mechan ansanm avèk sa y ap di, jan de seri de moun mechan ansanm avèk sa y ap fè. Ki fè ke moun nan oblije, li di sa, li di li anvi pataje vizaj timoun nan ansanm avè nou. Like, li pa t ap anyen ki mal pou ou nèk montre pitit ou, sa e pitit entèl, ok. Men nou menm nou tèlman kòmsi gen de seri de moun ki tèlman mechan atravè sa y ap di, ou t ap jwenn yo ap fè vye kòmantè like, ala timoun sesi, ala timoun sela, ala timoun se lòt bò. But, yo, jès li fè a montre ke nou pa fè eksepsyon menm pou yon timoun. E nou t ap fè l vre, yon bann moun t ap fè l vre, yon bann moun t ap jije, yon bann moun t ap, t ap, t ap kòmante vye bagay vrèman. Mwen menm pèsonèlman, mwen rete kwè ke pa gen moun ki t ap pale tenten de pitit moun. Paske nou mèt di sa nou vle, nou konnen ke pitit moun, manman moun, se yon bagay ki presye, nou pa ka vrèman pale nenpòt kòman de yo menm. Mwen menm m rete kwè nan ti mond pa m nan, m konnen, m konnen kòmsi gen moun k ap fè l vrèman, men nan ti mond pa m nan, m jis ap bay tèt mwen kouraj sa, m jis ap fè tèt mwen konprann sa, ke gen, tout moun gen minimòm sa lakay yo pou yo te ka reflechi, pou yo pa ta di nenpòt bagay de moun. Nan ti mond pa m nan, ann kite ti mond sa, ti mond mwen an, le peu que j'ai. Ann kite l, ann rete kwè ladann ke moun yo t ap bay yon bon reyaksyon. Paske, yo, gen de seri de moun ki tèlman mechan, yo mechan nan sa y ap di, nan sa y ap fè, yo pa konn a ki moun pou yo fè mechanste ankò. Yon timoun, yon inosan. Sonje m te mete yon stati lè pitit Roody Roodboy la fenk fèt la, m te mete plizyè sovaj nan jeng lan. E erezman pou mwen, m te gen yon moun ki pou te tire zòrèy mwen, ki pou te fè m pran konsyans de sa m di an. E mwen te retire li tou de swit, e mwen te reflechi, m ap di, men, timoun nan pa gen okenn rapò pou l wè a sa avèk, a sa kòmsi paran l ap di. Li pa gen okenn rapò. Se yon inosan, li pa chwazi ki moun ki pou te papa l. Li pa chwazi ki moun ki pou te manman l. Ok? Donk, yeah, m te jis pran konsyans de sa m di an, li pa t bon, m te retire l e mwen te di, padon Bondye, m pa t dwe di bagay konsa. E depi lò, mwen reflechi mye, mwen aprann mye, ok? Donk, mwen rete kwè ke pa gen lòt moun ki t ap di yon tenten konsa de pitit moun, paske pitit moun presye. Donk vwala, se la ke mwen mete fen ansanm avèk videyo a. M espere li te fè nou plezi. M ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Bye! Pa bliye al swiv mwen sou Instagram. Instagram, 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 se la m ye, ok?